To wake up, ki vle di reveye. Pa egzanp, ou t ap dòmi, ou reveye. An anglè, nou di sa, wake up. An nou fè yon fraz pou nou kapab pi byen konprann. E, pa egzanp, si m ap di mwen reveye a 6 è, m ap di I wake up at 6. Epi si se nan maten, m ap di AM. Si se nan aprèmidi, m kapab di PM. Ok? I wake up at 6 PM. Men, pafwa nou konn di 6 o'clock, ki vle di 6 è won, oubyen 6 è boul, li poko gen yon minit sou li. Lè sa nou di 6 o'clock. Ok? Dezyèm nan nou gen get up, ki se yon lòt bagay. Lè w di get up, ou di leve. Wake up se lè ou reveye, get up se lè w ap kite kabann nan. Ou di get up. Pa egzanp, I wake up at 7:30 and I get up at 7:40. Oubyen I get up at 8. Ou ka reveye ou toujou sou kabann nan, lè sa ou pa kapab di get up. Men lè sa ou di wake up, mwen reveye. I wake up, mwen reveye. Men lè w di I get up, ou di mwen leve. La nou genyen take a shower, take a shower, sa nou di benyen. Take a shower. Take a shower. An nou tou pran sa ki se take a bath. Take a shower and take a bath. Se sa nou di benyen. Pa egzanp, si n ap di li benyen maten an, li benyen maten an, n ap pale de yon gason, n ap di he takes a shower this morning. He takes a shower this morning. Or, m te kapab di he takes a bath. He takes a bath. Nou mete S nan take, ki vin ban nou takes, paske nou di he. Men si m ap pale pou tèt mwen, m ap di mwen benyen, m ap di I take a bath or I take a shower. Men si w ap di mwen pral benyen, se yon bagay ke m pral fè la, m ap di I'm going to take a shower. I'm going to take a shower or I'm going to take a bath. I'm going to take a shower or I'm going to take a bath. Mwen pral benyen. Ok? Pitit gason m nan pral benyen, m ap di my son is going to take a bath. My son is going to take a shower. Kapab di sa de fason. My son is going to take a bath or my son is going to take a shower. Good job. The next one is brush my teeth. Lè w di brush my teeth, se sa w di bwose dan. Pa egzanp, si m ap di Mari pral bwose dan, m ap di she's going to brush her teeth. M pa di my, lè sa men m di her. She's going to brush her teeth. Men si m ap di mwen pral bwose, m ap di I'm going to brush my teeth. Mwen pral. Ok? The next one is comb my hair. Comb my hair, se lè m ap penyen cheve m. Mwen di comb my hair. Men m te kapab di brush my hair. Lè m ap bwose cheve m, m kapab di brush my hair. Comb my hair, lè m ap penyen cheve m, brush my hair. M kapab itilize l pou mwen di bwose cheve mwen. Ok? E la nou genyen get dressed, ki se abiye. Get dressed. Pa egzanp, si w ap pale ansanm avèk yon moun, ou di moun nan, kisa w ap fè la? Ou di moun nan, what are you doing? Moun nan di, mwen ap met rad sou mwen, m ap abiye la, m ap di, I'm getting dressed. I'm getting dressed. Ok? M ap abiye. Men nan moman m ap pale a, se menm moman sa m ap fè aksyon an. Si m di I'm getting, si m mete ing dèyè l, I'm getting dressed. Se ke mwen ap abiye kounya la. Men si mwen tou senpleman di mwen abiye, oubyen mwen met rad sou mwen, m kapab di I get dressed. I get dressed. Good job. The next one is go to school. Go to school se ale lekòl. Go to school. Go to school. I'm going to go to school. M pral lekòl. I'm going to go to school. Nan fraz sa nou wè m di I'm going to go to school. Lè yon natif ap pale, li p ap di I'm going to go to school, men l ap di I'm going to go to school. Go to, go to, go to. I'm going to go to school. M pral lekòl, I'm going to go to school. Men si w pa vle di I'm going to, ou kapab di I'm gonna. I'm gonna go to school. I'm gonna go to school. Mwen pral lekòl. An nou gade la, nou genyen eat, to eat, ki se manje, to eat, manje. Pa egzanp, si m di, kisa ou pral manje jodi a? What are you going to eat today? What are you going to eat today? What are you going to eat? Kisa ou pral manje la? What are you going to eat? Kisa ou menm ou pral manje? So the last one is go to bed. Go to bed. Go to, go to, go to bed. Go to bed, se sa nou di al kouche oubyen ale nan kabann, ou di go to bed. Go to bed. Si m ap pale ansanm avè w, m di ann al kouche oubyen ann al nan kabann nou, m ap di let's go to bed. Let's go to bed. Ann ale nan kabann nou. Let's go to bed. Let's go to bed. Let's go to bed. Very good. Si w te renmen videyo a, abòne, pataje videyo a. E si w ta renmen gade pi plis videyo, ale sou YouTube, tape Teacher Gassan. Konsa ou kapab gade tout lòt leson yo.